Lona, quel est le bien fondé de votre action? Èske ou genyen misyon de la part de Lona pou poser des actions et dans l'intérêt de ces assurés au niveau de la justice? Misyon, Leta ayisyen mandate le kabinè Févry, Joassaint Ephésien, Fritz Févry Bonus ke n ap dirije pou nou rekouvre tout kreyans Leta depi 15, 20 dènye ane k pase yo, e bay dè konsiltasyon tou aux fins de ranfòse sèvis jiridik ki egziste yo, paske nous n'avons pas un mandat permanent. Donk, youn nan kote jodi a la ke Leta ayisyen genyen e plis, m ta di, kreyans a rekouvre dè zoperasyon doutez depi ces 20 dernières années, se o nivo de l'ONA. E donk, Mèt, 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 presize mwen, ou di m youn nan kote Leta ayisyen gen kreyans a rekouvre, se l'ONA, se sa? Plis, plis, plis. Plis kreyans. Plis tranzaksyon, m di w kreyans se tranzaksyon ki mande pou ta regade yo paske yo pa ta fèt nan byen, m ta di asire yo, moun ki anndan sistèm nan, nan byen, nan enterè kolektivite a. Ok. Men nan, se pa, se ta dwe yon kontwòl Non, men pèmanan. Avan w rive la, men w di Leta, èske se Leta ki pwopriyetè de l'ONA? M pa konnen si l gon lòt pwopriyetè. Leta se yon, ONA se yon enstitisyon, òganis otonòm de Leta. Ok. Li pa pou, li pa pou, m pa konnen, menm lè se yon òganis otonòm, men li sou titèl ministè afè sosyal, pa egzanp. Donk, se yon antite Leta li ye. Li pa yon bagay jan moun panse l la, petèt. Ok. Li se, li se, m ap di w ti sa m konnen pou ede m konprann, pou n ka konprann mye. Li se yon òganis otonòm de Leta, e prezidan nome direktè jeneral la, e l'ONA plase sou tutèl du ministre des Affaires sociales, men les fonds de l'ONA, yo vini de cotisation des patrons et des assurés. E se sa lalwa di, e moun k ap jere l'ONA a, e se yon direktè jeneral ki kwafe pa yon konsèy d'administration, li sipoze fè des investissements et des placements dans l'intérêt des cotisants et des assurés. Ce qui fait que Des assurés, des pensionnés et des employés de l'ONA. Se moun ki anndan sistèm nan. Wi, sa vle di Sistèm sekirite sosyal la. Wi, m bezwen konprann Leta e kòmsi m ta di w an kwa kòb kotizan e kòb anplwaye yo se kòb Leta e Leta konsidere ke se kreyans ke l dwe rekouvre. Ekoute, Leta gon dwa de rega e sou tout sa enstitisyon piblik yo ap fè e asire l ke ap fèt nan enterè kolektivite a. E lè n di kolektivite a, an nou pran egzanp l'ONA ki genyen anviwon 406 mil e asire e pansyone e anplwaye. Donk, tout sa ki ap fèt anndan l'ONA, konfòmeman a la lwa òganik de l'ONA ki date de 28 out 1967, oubyen yon ansanm de dekrè ki règlemante swa prè ipotekè, swa prè an jeneral. Donk, yo dwe fèt nan enterè moun ki anndan sistèm nan e Leta dwe ba l mwayen pou l konnen ke sistèm sa fèt pou ouvriye, pou de moun ki fin travay e pandan e aprè, dizon, des années productives de leur vie, fòk yo genyen yon vyeyès dans des conditions décentes. Leta dwe asire l ke fon sa yo, efektivman, y ale nan direksyon sa. E malerezman, ça n'a jamais été le cas. E pa egzanp, lorsque l'article 207 de la loi organique de l'ONA dit que les placements yo dwe fèt dans des conditions de rendement, de rentabilité, e ebyen, e fòk efektivman plasman yo ta fèt nan sans sa. M pran yon egzanp ki senp, o nivo de l'ONA jodi a la, plasman ki fèt nan yon pakèt bank de la place. Men kòman w konprann ke l'ONA ap depoze lajan ameriken nan bank de la place yo a rezon de 0,5 pousan e le mwa ki vin bay 3 pousan lan, epi menm bank sa yo pral prete moun jiska 30 pousan lan? Ça n'a pas de sens. Se yon kote ke Leta li menm, atravè l'ONA, li ap òkestre yon enjistis sosyal ki n'a pas de nom. E m pa konn si w konprann sa sa vle di. 0,25 pousan le mwa. Kòman w konprann ke la lwa òganik de l'ONA li di ke moun ki dwe priyorize se anplwaye faktori yo, se pwofesè yo, se moun ki pi fèb yo. E kòm ou konprann ke, ebyen, gen de moun ki deja rich deja, ki ap jwenn de prè a 3 pousan lan, avèk yon pakèt lòt avantaj ankò, sou fon de... C'est le cas encore aujourd'hui? Je n'ai pas terminé, je n'ai pas terminé. Est-ce que c'est le cas, maître, maître, est-ce que c'est le cas encore aujourd'hui pou plasman w ap pale yo? Kòman? Sa m ap di a, bagay k ap pase kounye a la. Ok. Sa m ap di w la k ap pase kounye a la. Ok. Si je prends l'exemple de placement ki fèt la FITO depuis 2016, epi jiskaprezan LONA poko janm resevwa yon goud, men lajan LONA, gen yon bagay ki fondamantal pou konprann, Roberson, LONA se dabò yon enstitisyon a vokasyon sosyal. Se pa yon enstitisyon ki ap fè lajan pou fè lajan. Li gen yon kategori byen detèmine nan sosyete a, jan sa fèt dans tous les pays du monde. E sètadi lavyeyès se youn nan moman nan vi a ke yon moun dwe afwonte, men fò genyen plis mwayen ke posib. E Leta dwe garanti nan tout sosyete e ke vyeyès yon moun li pase dans les meilleures conditions. Ebyen se nan sans sa ke gen yon bagay ki rele ONA ki egziste an Ayiti, ebyen fon sa yo, yo dwe, yo destine pou ke moun ki atenn vyeyès yo, ki anndan sistèm nan, ki te fè vi yo ap kotize. Wi. Wi. E moun sa yo, lè y al pran prè sa w ap pale yo, se a zam y ale nan zòrèy direktè jeneral ONA a, yo di prete m kòb sa a 3 pousan. Oubyen se direktè jeneral la ki mete l dakò ansanm avèk yo, ki fè prè a? Gen de jan pou wè l. Eksplike nou. M sot di sa talè a. Pa egzanp, kòman w konprann ke, pa egzanp, m pa konnen, ou nan kesyon diri, oubyen ou nan vann machin, epi pou ke mwen menm mwen nan domèn nan tou m jwenn yon prè ke menm Leta atravè LONA ban mwen a 3 pousan lan, ou menm w al pran l a 30 pousan lan nan lari a. Sètadi menm Leta konstitye kòm se itilize mwayen sa yo pou kraze mache a oubyen pou pwoteje, pou favorize yon ti gwoup sitwayen o pwofi de yon ti gwoup sitwayen kont majorite a. Men gen lòt bagay ki pi enpòtan pou n konprann, se sa blan ameriken rele yon state capture. Gen yon ti gwoup moun ki pran Leta an otaj, ki kaptire Leta, ki kidnape Leta. Donk, ou pa kapab nan yon pèspektiv de lit kont koripsyon pou libere Leta, pa konsidere de bagay sa yo, Leta a li menm, paske jan w di a ou gen rezon, bagay sa pa kapab fèt san konplisite menm Leta atravè LONA e san pwisans yon pakèt moun, swa o nivo politik, swa o nivo ekonomik. Mentnan, la premyè Avèk yon direktè jeneral, prezidan an li menm li nome. Se sa l ye tou, wi. Men se, n ap pale Leta an jeneral. C'est une remise en question de l'État qui se fait. C'est le procès de l'État qui se fait. Se menm jan nou pran pa egzanp Petro Caribe, ke n ap pale de li toutan. Bagay sa pa t ap ka fèt san ke pa t gen, eskize m, san pa t gen konplisite aktiv de moun nan Leta. Ok, men Mèt Newton, ou di c'est le procès de l'État, men ou fèk di se Leta k angaje w. Eben, se pou konprann sa. Non, ede m konprann. Gen de bagay, tande, gen de bagay ki fèt nan peyi a pandan yon sèten tan, li pa t ap kapab fèt san konplisite moun ki anndan Leta, san ke Leta pa t fèmen zye l sou li a un certain moment. Ok. Je vous donne un exemple. Je vous donne un exemple. E ant 2006 e 2010, te gen posiblite ou alafwa travay nan ONA e nan ministè afè sosyal, ou konn sa trè byen, Roberson. Mentnan, nan peryòd sa a, nou t ap gade ke gen prèske 20 milya goud ke LONA pa wè kote yo fè. Nan kesyon moun ki vin pran prè, yo fin pran prè a, aprè yon sèten tan pase yo chèk, yo efase prè pou yo, oubyen dè byen ke LONA genyen, li pa menm konn kote yo ye. Men sa pa t ap kapab fèt san la konplisite de menm Leta oubyen dè moun ki anndan Leta. Nan gon moman k rive, wi. Mèt Newton, Mèt Newton, sa n ap di a trè, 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 trè enteresan pou moun yo e pou mwen menm k ap kotize, pou tout moun k ap kotize nan Leta. Ou di se Leta ki deziye ou, ki ba w manda pou w al fè sa. E se pa direksyon jeneral la, si j'ai bien compris, men o non de manda sa ou estime que c'est nécessaire d'aller faire ce travail. Men mentnan, e poukwa aujourd'hui, e nan dinamik sa de chacher des prêts suspects, e Leta sa ki komisyone w la pa anklanche. Eskize m, ki komisyone 4 kabinè davoka. Ki komisyone, wi, 4 kabinè, men ki komisyone w, enkliyan ou menm, ou dakò sou sa, frè m? Trè byen. Ok, ki komisyone w la, ou ki komisyone 4 kabinè pou paske se ou pi konfòtab avèk li, pa li menm di, finalman, on va procéder à yon audit administratif de l'ONA, yon audit actuariel de l'ONA, yon evalyasyon de eta fon an, e piblikasyon pandan tan w ap di yo, se trè enteresan a konprann, ansanm de debitè e de kredi delenkan ki bay yo, pou ke bagay la devan tout moun e pou tòde le kou, ce faisant, a yon enpresyon ki vle fè kwè ke ou menm, atann, atann, atann yon segonn, ki vle. Ceci n'empêche pas cela. Ceci n'empêche pas cela. Ok. Se sèlman yon kesyon de metòd. Petèt si se te ou menm ou t ap kòmanse konsa, ebyen, jodi a la, o nivo Leta, yo kòmanse konsa, men sa w di a, ceci n'empêche pas cela, men sa w ap di a la a tou, li gon kou. Li gon kou, kiyès moun ki pral sipòte l? Ki kou gen pou pibliye lis de debitè delenkan? Non, non, w ap pale de yon odit, tande, w ap pale de yon odit. Menm jan angaje fim yo gon kou tou. Angaje fim yo gon kou. Talè, li gen yon kou e kiyès ki pral sipòte l? Alòske nan ka pa nou an, nan demach pa nou an, lòske pa egzanp nou gen de rekouvreman n ap fè, se moun ki dwe a k pral peye nou. M pa konn si w wè sa m di w la. Donk, nou panse ke demach pa nou an, li pi ekonomik pa rapò a sa w di a, men ki se yon bagay ki lojik, ki rasyonèl. Sa vle di nan moman n ap pale la, kabinè d Mèt Newton, Mèt Newton, sa vle di nan moman n ap pale la, 4 kabinè davoka konstitiye pa Leta ayisyen yo, yo pa resevwa 5 kòb yo fè travay y ap fè a. Nou viv de rekouvreman ki fèt konfòmeman a manda ke nou genyen. Se dayè e sa ki pèmèt nou fonksyone e nou gen, bon, nou gen enterè nan rekouvreman yo, paske se apati de rekouvreman yo nou touche jan ke nou te li etabli nan manda ke nou genyen. Ki rekouvreman nou fè deja ki pèmèt nou pran yon ti kòb? Ah, ah, mon frè, wi. Antre nou. Wi, nou trè antre nou. M pa ka di m pral vin etale la yon ansanm de rekouvreman ki fèt, ki pral mete nan lari moun ki te bay lajan e nou menm ki resevwa l. M panse se an tout transparans wi travay la t ap fèt. Non, sa se, si kounye a si w bezwen, ou prale nan nan chak grenn enstitisyon w al chèche enfòmasyon. Se pa mwen ki pral di w kòm avoka ki kòb mwen rekouvre. Men gen rekouvrèman ki fèt deja. Se ma pwofesyon. Non, se ma pwofesyon. Tande, kòman w pral di Non, se pa pou kòb pa w la mwen m t ap pale, se pou kòb Leta a wi m t ap pale w. Se pa pou kòb pa w la. E pa pou kòb pa w la m t ap pale, e pou kòb Leta a, rekouvrèman Leta fè a m t ap pale. Ah, kòb Leta yo, okontrè, se pou di ke depi ke operasyon sa yo lanse, genyen resèt yo ki ogmante, gen de moun ki menm al peye pase yo te dwe, yon fwa ke yo tande sa, epi nou pa menm jwenn li menm. E nou pa gen vrèman kontwòl, nou pa gen vrèman kontwòl sa k ap fèt. Ou ka konprann sa tou. E nou pa Leta, nou se de enstitisyon k ap travay pou Leta, men genyen de kote ke nou te voye somasyon ki peye, e sa pèmèt nou jwenn nou menm yon ti grapday. Mentnan, Mèt Newton, Mèt Newton, qu'est-ce que cela demande comme ressource pour rendre public la liste des débiteurs délinquants sou 5 ans, 10 ans, 20 ans? Ekoute, sa, jan m di w la, se yon demach ki anvizaje, anvizajab, ki ap travay sou li. Men, sepandan, nan moman n ap pale a la, genyen de pratik ki asimilab avèk de pratik de koripsyon ki fèt nan kesyon atribisyon nan prè LONA. Sa pou n konprann. E petèt nou pa sou menm longè dond. Yon moun gen dwa gen yon prè, li te bay garanti pou li. Li bay sifizaman de garanti e ke l ap peye regilyèman. Men il arrive ke kondisyon doktwa prè a poze pwoblèm o nivo penal. M pa konn si w konprann sa m di w la. Kondisyon doktwa a poze pwoblèm o nivo penal. Eksplike m pou m ka konprann. O nivo penal. Ban m ba w egzanp. Souple. Genyen yon pwogram anndan LONA ki rele ONA Mart, ONA Pharma, ki fèt pou asire yo, pou anplwaye yo, pou pansyone yo. M pa kwè ou janm tande, ou janm okouran de pwogram sa a, paske se yon pwogram ki fèt pou pèmèt ke asire yo, pansyone yo, pou amelyore kondisyon vi yo. Men pou yon moun antre nan pwogram sa a, fò w gen famasi, fò w gen makèt. Ou pa dwe gen lòt aktivite. E moun ki siyen, e ki gen kontra sa a, yo sipoze genyen, m pa di yo dwe genyen, yon rezo de makèt e de famasi nan tout peyi a pou yo sèvi dans les meilleures conditions, nan yon pri vrèman abòdab, anplwaye ONA, asire ONA e pansyone l'ONA. Men le fèt ke pwogram sa a li pa fèt an tout transparans, pou ke tout moun ki gen makèt, tout moun ki gen famasi ta kapab benefisye de prè sa a n ap pale de yon prè de 770 milyon goud a yon gwoup de patikilye. E sa ki parèt pa egzanp sispè nan prè sa a, nan pwogram sa a, sè ke te gen pa egzanp yon sipèmache, yo pa rele sipèmache de Gonayiv, ki te reprezante nan o moman de la signature du contrat par madam Immacula Carmen Cantal Jodi ki se manman Youri Latortue. Mentnan, non sèlman li pa konsevab pou yon enstitisyon finansyè ap bay yon moun prè ki gen 80 zan, a madanm nan gen 80 zan, li gen 83 zan lè l t ap resevwa yon prè sou 10 zan. Gon pakèt jenn gason nan peyi a, envestisè, antreprenè ki ta byen renmen jwenn 1 milyon, 5 milyon, 10 milyon goud pou yo envesti. Yo depoze dosye depi 30, depi 1 mwa, 1 an, 2 zan, 5 an nan LONA yo pa janm vini. Men se pa sa k pwoblèm nan. Se ke pou moun anndan pwojè sa a, fòk se makèt ou pral fè, fòk se makèt ou gen, se famasi ou genyen, ebyen menm kòb sa al nan pwodiksyon ze. Sa rele an matyè penal detournement. Sa rele an matyè penal detournement. San ke nou pa pale de risk de trafik d'influence, de vèsman de pot de vin. Ban m ba w enfòmasyon. Enfòmasyon ke m genyen, gen yon gwoup palmantè depi yon sèten tan, se machann prè yo ye nan peyi a. Sètadi ke yo fasilite w jwenn de prè nan LONA, epi ou ba yo 10 a 15 pousan sou lajan ke w pral peye ou menm nan. Sètadi yo fè w jwenn li a 3 pousan, epi ou menm wa degaje w, yo tou pran 10 a 15 pousan. Si w ta pral prete 1 milyon dola, yo wè konbyen yo pran nan men w deja. Prè w ap pale la pou madam Cantave la, èske prè sa a rekouvre deja? Epi, jisteman, atan, Mèt Newton, otan ke sijè a gen tout enterè l pou ke ta gen transparans nan jesyon yo, gen moun ki ap gade li, yo di, kèt, mesye, la se nèg yo ap chache minisyon pou yo target de opozan politik yo ki gen dwa ap fè de bagay ki pa t kòrèk nan ONA avèk apui alepòk de administrasyon Moïse la, lè yo potko pase nan opozisyon. Si yo gen lekti sa a, yo poze w kesyon sa a, kouman w ap reponn? E prè sa a, yo kòmanse sou Privert. Ok. Pou ton enfòmasyon. Epi tou, gen bagay mwen menm ki pa enterese m. Afè moun ap di m pèsekisyon. Mwen nèg isit, yo toujou bezwen chèche yon chapo politik met sou tèt yo pou yo kapab chèche pwoteksyon. Sa pa enterese m kòm avoka, kòm sitwayen, sa pa enterese m. Pa gen politik nan demach ou a? Pa gen politik? Kòman? Non, mwen menm m pa gen rapò ak bagay konsa. Ok. Mwen menm kòm moun ki sitou penalis, ki ap gade, m ap gade yon ansanm doperasyon, m ap ba w egzanp. Se menm jan avèk lòske Bautista te antre an Ayiti, de twa jou avan Michel Martelly prete sèman, li soti a 500 milyon dola anviwon prè nan kontra nan Petro-Caribe. Men, mwen menm ki penalis, se konsa ke le krim finansye. Paske l te fèt 2 jou avan pou l al bay pouvwa, sa pa vle di Martelly pa t ladan l. Paske li te gentan gen pouvwa. Se pa ke l pa te, pa vle di ke l pa te enfliyanse l. Paske li te gentan gen pouvwa, li gen dwa di kouri fè l vit avan m prete sèman. Mentnan, si j'ai bien compris, si j'ai bien compris, nan kad aksyon sa w ap mennen la, e li pwobab ke moun nan direksyon jiridik LONA, direksyon rekouvreman, direksyon finansye, direksyon k ap jere pòtefèy prè yo, direktè jeneral yo, ka gen pou mache devan lajistis. Paske pou tip de. C'est une très belle question. C'est une très belle question. Mentnan, sa pou konprann, tout moun sa yo, dabò, lajistis pral bezwen yo pou yo eksplike mekanism d'octroi de prêt yo. Ok. Dabò, teknisyen sa yo. Paske sa pou konprann, mwen m te travay nan LONA tou, pa bliye sa. Ou gen dwa bay tout konsiltasyon posib kòm teknisyen, men le directeur général n'est pas lié. E malerezman, nou pa janm rive mete an plas konsèy d'administration LONA. E menm jan li tou pou pakèt enstitisyon, paske menm direktè a pa kapab pran. Li te met an plas, li te met an plas, kaos sa te mete an plas. Atan, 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 Mèt Newton. Lè m di w miz an plas la, m ap pale de efektivite. Non, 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 non. Atan, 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 Mèt Newton. Faktyèlman, faktyèlman, kaos la te monte, manda l fini depi plis d'un an. Mentnan, sou petèt mo efektivite a gen dwa pa le bon mo, pouvwa reyèl li, paske se pa otorite de nominasyon an, konsèy la pa gen pouvwa de koèsisyon sou direktè yo, men konsèy la te la e manda l fini depi plis d'un an. E mesye Dorvil ki nan, ki chèf kabinè prezidan an, li te nan konsèy sa a. Konprann sa m ap di w la trè byen. Se ke kaos w ap pale a, depi toutan toujou gen yon retisans, menm lè li egziste se de non. Men ou konnen ke. desizyon politik yo toujou konte anndan lona, men lè n di desizyon politik yo, erè pou n pa fè, fò n pa wè sèlman moun nan palman, moun nan palè nasyonal et autres, men gen yon pakèt lòt moun ankò, paske yo fò, yo pwisan nan sektè prive e lòt kote, ebyen, yo genyen kontwòl sistèm sa a. E lona se kòmsi m ta di w se yon jenn fi l ye. Depi yon nèg nan yon pèspektiv de prise de pouvoir oubyen nan patisipasyon nan pouvwa, mouche depi l kouche se a lona l ap panse paske sa k pase. Wi. Kòman? Wi, yo di ke aksè a prè a depi w gen akwentans ou konn jwenn. Men mentnan, Mèt Newton, egzanp ou bay la, se egzanp mesye Latortue ki vin pase a lopozisyon, moun ka di, ok, la se yon moun ki nan opozisyon. Atan, atan yon segonn. Wi, ou ban m egzanp la Fito. Èske pa gen de twa tèt kale tou nan target yo? Alò, mwen menm, lè m gon dokiman nan men m, sa k nan men m nan, e pa tèt kale ak pa tèt kale, m ap gade jan kontra yo striktire. Ban m ba w egzanp. Ou pral di m ankò, e sa gen ladan l e politik. Gen mesye Boulos, m wè l omwen nan 3 a 4 tranzaksyon ona sou yon peryòd 2 zan, sa fè prèske 29 milyon dola ameriken. Kounye a, ou pral di m gen bagay politik ladan l, men sa pa konsène m. Mwen menm ki ap analize dosye, m di pa egzanp, poukisa m wè gon prè pou Otoplaza e pou 700 milyon de goud, e ki kòmanse depi an 2016? Poukisa gen yon 770 milyon goud anndan pwogra Onamart, Onapharma ki genyen Delimat ladan l, plizyè Delimat? Poukisa pa egzanp, poukisa pa egzanp, OFATMA ki deja genyen dè prè ke l pa menm kapab sipòte menm avèk lòt enstitisyon finansyè, li oblije al achte yon teren nan men Reginald Boulos pou prèske 6 milyon dola ameriken, e jodi a la, se etid k ap fèt pou nou konnen èske teren an nan zòn sa a, kantite yo di a, l vo 6 milyon dola ameriken vre. Poukisa se chwa sa a OFATMA fè pou l al andete tèt li davantaj? Paske. Ki bò teren sa ye, mèt? Se teren Nissan, nan zòn Taba. Ok. Pa la Taba, zòn, ou wè ki bò, kote teren Nissan. Brèf. Ok, ki sipèfisi e ki dout ou genyen pa rapò a tranzaksyon an? Tande, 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 tande byen. Tande byen sa m ap di w la. Tande byen. Nou di w ke OFATMA ki se yon enstitisyon ki deja andete, kounye a la, li chwazi al achte yon teren pou anviwon 6 milyon dola nan men mesye Reginald Boulos. Menm non sa a, ou wè l nan yon prè Auto Plaza nan menm peryòd la. Anndan Lona ankò. Ou vin jwenn li nan Ona Pharma, Onarmat, nan menm peryòd la. Prèske anviwon 29 milyon dola. Ò, Lona pa yon enstitisyon a vokasyon ekonomik, jan moun di la, se yon enstitisyon dabò a vokasyon sosyal ki dwe priyorize moun ki anndan sistèm yo, moun ki pi fèb yo anndan sistèm yo. Li a vokasyon ekonomik paske l ap fè plasman pou, non, Mèt Newton, atan, atan. Li a voka, atan, atan. Mèt, mèt, mèt. W ap pale, LONA se yon enstitisyon ki a vokasyon ekonomik, men m di w li esansyèl, li dabò a vokasyon sosyal. Ok, ok, dakò.